Rivyè sa se li menm yo rele lonbraj lanmò a. Paske depi w pase ladan l, ou gen plis chans pou w mouri ke w viv. Langèt! Ah monchè men m te gentan konn ti bouzen nan tèt mwen menn. Kòman m sanwont sa menn? Ah! Gad ou wè de kaka. Eh mesye, moute la! Move, move, moute la, la, pase la! Gen yon trezò kache nan raje a. Yon bagay ki plis pase lajan, plis pase lò, li pale ak kè moun ki gen vizyon. Chak pyebwa, chak bri fèy se yon mistè. Chak pa ou fè, se yon sakrifis pou chak verite ou dekouvri. Èske w pare? E sa son prèv li ye tou menn, ki moutre m ke trezò a la, e èvè jan mwen menm gentan la fò n jwenn li. Mesye, ann mache nou ase m fatige menn. E ou k soti avèk Joly. Depi lè Joly pa la m wap fèm avans. Gwosè mouda w e gwosè mwayen m ta renmen genyen. E pa chita la non, se leve bat bouda w. Comida, comida. Sí, sí, sí.